Bondye beni w, frè m. Bondye beni m, kòman sa? Sa k pase? Bondye beni w. Pa di mwen konvèti, men. Kòman nèg ye la menm? Bon, ou konnen m poze, men. Ou konnen isit nou poze nou la, papa, e konsa ba yo ye, men. Ok, ok, m kontan sa. W ap di Bondye beni m, pa di mwen konvèti, papa. Oh! Mwen mèt Kris lavi m wi, frè m. Ah, mwen, jan m te konn pran plezi nou deyò a, men. Pa vin di mwen konvèti, monchè. Nou te konn nou, ah, monchè. Oh, piga m te konvèti? Ah, monchè. Ah, men, si ke yon nèg nan monn sa w pa konvèti, se pi gwo erè w fè, wi, brother m. Se pi gwo erè w ta fè nan vi w si ke w pa renmen Jezi Kris lavi w wi. Bon, papa, pa dwa fè sa, men. Ou konnen m pral di w yon bagay, nou kite Ayiti ansanm, e pa vre nou vin isit. Ou wè isit ou wè la, yon peyi, yon move peyi ye, nèg. Ou ka pran pòz levanjil ou pa t menm si, èske w se yon bon levanjil ou ye vre, papa? Ou fè m ri pou. Pandan n ap pale la, men, ou wè nèg, m te gen yon patnè pa m, misye, men. Misye te vin pran pòz li levanjil bay, misye konvèti, men. Se sa k vin pase la. Misye ap pase yon kote dèyè a la, misye gen anpil ti gele, anpil gade la, depi w pase la menn, nèg y ap fouye w, y ap pran sa w genyen. E misye genlè vin ap fè rèd. Misye ap vin fè rèd menn, nèg yo bay misye 4 kout kouto menn, misye mouri nèg. Oh! Sa w di misye te, yon levanjil misye te? Levanjil misye te. Sèvitè Bondye w di misye te? Sèvitè Bondye misye te. Te m di w bagay. Labib di, si ke yon bagay moun nan renmen plis renmen l pase w, se kite l pou li wi. Wè m pap ba w manti mwen menm, byen materyèl pa ka koz lanmò m. Alò si se volonte Bondye pou m mouri konsa, m gen dwa mouri konsa. Ti chemiz, ti telefòn, ti mont, ti tenis, sa yo pa ka fè m mouri. Non, pou sa m pral mouri la? M pap mouri pou sa yo, paske e mwen ki travay m fè yo, e pa yo menm ki fè m. Gen anpil moun ki pa ka konprann sa. Ou konprann sa m ap di w? Lòske se ou menm ki fè bagay la, men bagay la pa ka ba w vi, yo rale kouto sou w, ou pa bezwen pran lanmò, poukisa w pral pran lanmò sa? Bay bagay lan! Fòk moun nan satisfè kanmenm. Ou konprann sa m di w? Sa vle di e konsa frè m, m ta konseye w tou bwòdè m, Jezi Kris renmen w, si ke w vin jwenn li, pa gad sou moun kòmsi w wè entèl tèl di ke se, non ou pa konn pèsòn men Bondye sèl ki konn tout moun. Ou konprann sa m di w bwòdè m? M pa ba w manti a, m gentan gen sans lari a menn, pa di mwen l ap difisil pou m konvèti menn. Non monchè, pa di sa, pa gen enposib pou Bondye ditou, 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 ditou. Ou konprann sa m di w? Sa vle di ke depi ke ou vle, Bondye vle. Men imedyatman ke ou pa vle, Bondye gentan plis pa vle pase w. Ou konprann sa vle di ke pa di Bondye poko rele w. Bondye rele w deja wi frè m. Paske li te gentan di vini a moi vous tous qui êtes fatigués. Èske ou pa gen pwoblèm? Anben, inikman Jezi sèlman ki ka rezoud pwoblèm sa yo. Santi m gen pwoblèm paske m te janm santi la m santi lari a pou m ta pran men pou m al fouye yon moun kòmsi fouye yon moun pou m gen lajan paske m pa gen lajan men m pa gen anyen m pa gen anyen. Anben frè m, jan w wè m di w lan, kòm nou sot menm kote, sa vle di ke lòske m sove, m pa ka sove w non, chak moun gen yon kont pou rann Bondye. Anben brother m te kontan pale avè w, m kontan wè w paske nèg lakay mwen w ye, m te kontan wè w, n ap kwaze yon lòt fwa ankò. Anben brother m pa rete non paske m gen m al legliz nan repetisyon m soti kounya la, m gen m al legliz pita, m pa rete, anben n ap wè frè m. Anben pa gen pwoblèm non frè m. Pa bliye Jezi Kris ap retounen. Wè tout sa k ap rive nan moman sa yo la. E pwofesi k ap akonpli. Bat pou gran tan antre. Mèsi anpil papa. Mèsi anpil. Èske w kwè misye konvèti? Yo mesye sa nou panse de baz mesye? M pa konprann bagay yo menm la non menm nan moman an la. Baz la pa gen anyen non menm bòs la fò chache yon bagay pou met nan baz la, baz la frèt. Menm te gen anpe ti fanm ki konn vin la wè, menm tcheke yo pa tcheke ankò non menm yo pa tcheke nan. Kèt mesye, si misye son bon levanjil li ye vre mesye, ou kwè patnè, ou kwè misye ap ka fè travay sa? E m konn misye gen ti mwayen nan menl, map trayi misye, map fè misye al fouye misye. M konn kiyès m pral kote, m pral kote Boudi. M pral kot Boudi, m pral fè konsa map fè, m pral kot Boudi. Mezanmi, sa w panse Miguel? Moman an la mesye, pa gen anyen menm non nèg. Bagay kolera vye maladi sa menm. Menm manje pa gen nan peyi wap pale de fanm. Medam yo menm bo yo pa vle bo avèw non nèg. M pa konn pou ou men e le diw la menm kòman ou pase avèm. Medam yo pa vle fè anyen menn. Baz la frèt menn, baz la frèt. Pa fè non menn, pa gen anyen nèg pa ka brase non menn. Moïse kòman w jere tèt ou menn? Nèg tèlman pa gen anyen menn, menm rad sou po kò nèg ap vann menn. Kòman w jere tèt ou menn? Ah monchè, ou konnen mwen menm ki chèf ki pou brase menn, men nan moman an la menn m pa wè bras non menn. Se bon, ou konn sa m pral fè la mesye? M pral chache mwayen pou m jere baz. Pase baz twò frèt mesye. Monchè m pap baw manti li tap enpòtan wi ras nan moman an la nèg paka fè tchwè menm non dòk. Pa e cho non menn pase mwen m konnen menn mafya yon fwa bagay la ye la map jere l mwen menm. Nèg mwen yo mesye ti oh kounya e maladi li yo e konsa mwen yo konprann yo fè konsa nèg yo e konsa way. Pa gen la gen la mesye gen la baz m pa wè nou menm non mesye. Ah ou konnen menn. Baz ou deja la wi papa. Ou konnen menn baz papa m wè ou kite baz papa ou kraze baz menn. Apa maladi sa menn fò nèg yo chita lakay ou papa apresa nèg polis ap baw kou papa polis ap baw kou menn. Bon sak rive menm mesye sak genyen menm sak genyen. Ou konnen papa nèg ap fè. Kòman ba yo ye la menm mesye kòman mouvman. Ou konnen papa, m wè baz vle kraze papa, ou konnen akoz de bagay kowonaviris sa papa, baz vle kraze papa. Kounya nèg pa bay nèg, yo pa bay nèg yo tan menm pou fon ti fimen menn, yo ba ou gade menn ou ta soti nan lari a ou al brase menn ou pa ka, ou pa ka menn ou pa ka soti papa. Sa m di w pou di sa menn, depi maten la m pa pran anyen menm non menn, baz blanch wi. Men kòmè nou poze nou nan baz la menn, men si nèg y ap parèt la, y ap pati dèyè nou a baton la menn, y ap ban nou anpil kou. Ou konn riyèl sa pa fasil pou lapolis antre, n ap plen mouda yo wi bòs. Bon mesye pandan n ap di sa la mesye nou konnen menn, m gon patnè pa m mesye, misye menm soti depi Ayiti menm misye pran pòz levanjil li bay, misye di menn si yon nèg rive sou li menn ou ta fouye l pou bagay sou li menn, li p ap di w anyen, l ap ou mèt pran bagay yo. L ap ba ou yo konsa menn, misye pa pran levanjil li ba yo. Sa w wè sou misye menn, gen afè? Misye gen afè, misye woule bèl telefòn menn, misye, li gen bèl tenis papa lakay misye menn, misye, on nèg poze li ye menn. Ah, mesye, ah, mesye, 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 kanpe lan bagay levanjil nou an, mesye. Depi sou bagay levanjil nou an, mwen plas mwen pa la non, papa. Papa, ou pa vin desann nou la menn. Ou pa vin kraze baz non, menn. Mwen p ap ba nou manti, mesye, depi nou jere sa, mwen m ap rale on paf, m gen lontan m pa pran on bon. Mwen plas mwen deja pa la non, mwen m ap ba nou respè a, mesye. Non, m konnen lach ou ye. Mwen menm mesye, bagay levanjil sa, pitit Bondye pa konn pèdi batay. Depi ou atake pitit Bondye, w ap frape mwen, m lage m pa nan bagay sa, m pa nan bagay sa. Ou fè menm cheve ale. M konnen lach nou ye. N ap fè kou a, n ap jere sa, papa, n ap jere sa menm. M konnen ou ka jere moman sa, papa. Mwen kòman m ta fè la, m ap di w menm. M gon, ok, bon, n ap jere kou a. Ou mèt mete m sou kou a, n ap jere. Papa, ou wè misye menm, m ap esplike w kòman w ap rive sou misye, kote w ap jwenn misye menm. Misye li menm, on nèg m alèz ak misye lontan. M konn tout fon misye nèt. Misye rete nan ti koridò, lè w pase devan ou pral lakay patnè nou konn kanpe devan lakay li a. Sa k gen ti mache eskalye devan kay li a. Wi, devan. E la misye rete la menm, depi w poze w nan kwen an la w ap jwenn misye kanmenm. Misye la, misye gen bon telefòn, li woule bon telefòn papa. Ou kwè, ou wè misye gon bon tenis nan pye l. Bon tenis, misye gon bèl adidas nan wè nan bèl patnè m li. Misye fre nèg, misye pral pase devan, Vita pase li. Ou wè tenis sa m gentan mete n ap vann li 500 pèso. N ap boule kòb la baz. Ti kele sa yo la menm. Nèg yo pran pòz ba yo, e lach yo ye, lach yo ye. Yo pral vin nan baz, lè sa ya vin tout jwen yo nan baz, ya vin pran jwen. N ap boule sa nèt. Ya, pa gen pwoblèm. Nou pa la misye ye, misye nan zòn sa la, depi nou rive la, yo gen okazyon, ap jwenn mache eskalye sa la, ok. Se la m ap met may pou mwen si nou mesye. Fè m gade si mwen mete l.